Abi ap mete nan men Steve, paske li fè Steve konnen ke li te pran randevou ak moun isi a. Men, li menm Steve, l ap eseye plede ou ankò nou kapab di l ap defann tèt li, l ap fè Abigail konnen ke non, li pa t pran randevou ak pèsòn, pèsòn. Poutan, li panse ke Abigail pa t sou men l, Abigail pa t okouran de anyen. Men malerezman, se Abigail menm ak pwòp bouch li ki pral di l ke Reina te vin la nan kay isi. Bon, misye te oblije sezi e bouch li te plen dlo paske li pa t konn sa pou l te di. Poko, ann fon rete la. Ann ale pito nan pati Ketch Bird ansanm avèk Mama. Kote moun sa yo t ap fon bon dyalòg. Men nou wè anndan dyalòg sa, li menm Mama li t ap eseye bay misye presyon. Li t ap di l, bon, nou pa konn si se presyon jiska mentnan. Èske sa l t ap di yo si l ka fè yo tout bon vre? Alò Mama li menm te fè l konnen ke monopòl la se nan men l li ye. Sètadi, si Ketch Bird pa ranje kò l, l ap fè l peye bouch li, l ap fè l yon seri de bagay ke li menm li pa t janm panse. Alò, èske Ketch Bird li menm li oblije pran nan presyon Mama ki t ap ba l yo? Bon, jiska mentnan nou konnen se gason an, l ap pale, l ap pale, l ap pale, jis pou l ka fè kwè ke li pa pè anyen, li pa pran nan presyon. Men ofon, vrèman vre, ti gason ranje kò w paske Mama ka mete nan men w. Bon, Reina li menm li la l ap plede kriye, fè dlo soti nan je l, fè je l fè tè pwa tè mayi pou kiyès, se pou Steve. Li kwè ke Steve pa renmen l ankò. Men, Jenica li menm podyab ki ap eseye konsole manmzèl, ki ap eseye fè l kwè ke Steve ka toujou renmen w. Bon, gen bagay ki toujou ka pase nan relasyon yo mezanmi, nou konnen y ap toujou pase. Men ann eseye kite emosyon yo de kote paske lè ke ou kite emosyon ap gide w oubyen ap mennen w, ou ka pèdi sa w pa t panse. Alò, nan optik sa li menm, Jenica eseye ap eseye mete may, ba l dyalòg pou l fè l kwè ke sa ki nan tèt li a se pa sa. Men pito eseye repanse bagay yo yon lòt jan. Ebyen, èske tout bon vre li menm Steve li renmen oubyen li toujou renmen Reina? E fò n ka poze kesyon an menm jan tou, èske li menm Reina li toujou renmen Steve tout bon vre? Bon, kesyon sa mwen menm mwen p ap ka reponn li, men m ap kite ou menm pou reponn li pou nou nan espas kòmantè a. E avan menm ou reponn kesyon sa, si w ta renmen reyalize tout bon vre, èske youn toujou renmen lòt ou ankò èske sa Steve te panse de Aby a se sa l ye, sa Aby te panse de Steve la, ke Steve ka ba l manti, èske se sa l ye? Ou ankò èske li menm Mama tout bon vre, presyon l t ap bay Ketch Bird yo, èske y ap reyalize tout bon vre? Si w bezwen konnen tout bagay sa yo, m p ap kite w kase tèt ou, m ap voye w dirèkteman kote ke w ap jwenn bèl feyton sa pou w al gade rapidman. W ap jwenn li sou chanèl Abigail Production. Feyton sa li titre Nous contre le système. Alò, yo deja byen lwen. Mwen envite w, si w potko janm dekouvri bèl feyton sa, al rapid, al gade l. E si w te deja kòmanse ap gade l, ebyen, pou w ankouraje, kisa w oblije fè? Pran link feyton an, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, yon fason pou w rann plis moun dekouvri bèl feyton sa. Poukisa w oblije ap gade l pou kò w? Mwen, mwen envite w al gade l ansanm avèk nou. Ebyen, ou menm envite yon lòt moun fè menm jan tou. E pa bliye, isi a, sa se pwen de rankont la. Si ke ou menm ou deja abòne avèk nou, envite yon fanmi, yon zanmi fè sa. Di l, depi ke l ta renmen okouran de bèl feyton ki ap difize sou platfòm YouTube la, pa ezite abòne isi a. Mete klòch la sou tout, yon fason pou pa rate anyen lè nou lage yon nouvo videyo pou n di w ke gen yon bèl fim, yon bèl seri, yon bèl feyton ki ap difize sou tèl chanèl. Nou bay tit lan, nou bay non chanèl la dirèkteman jan li a pou al gade l. Se rezon sa, ankouraje travay la. Kite yon pous ble nan videyo sa. Kite kèlke mo nan kòmantè pou di nou kisa ke ou panse de tout pwen sa yo ke nou sot pale la. E answit, pa bliye al gade feyton sa sou chanèl Abigail Production an. Rete konekte avèk nou. Konsa, n ap kwaze pou yon pwochen videyo.